ti Kamasutra. Ann al fè yon ti Kamasutra. Cheri sou album sa. Baby, ou fè pi bèl intro nan lavi m. Bonjou, bonswa tout moun, m ap di w yon gran mèsi avèk ou menm ki te gentan abòne avèk chanèl la e ou menm ki poko abòne avèk chanèl la. Di m kisa w tann toujou, kisa ou poko abòne avèk chanèl la. Jodi a kisa m pou pote pou nou, mwen pral moutre nou kijan mwen pral fè epis mwen. Ok, nou ka wè nan kivèt la, sa se po, epi sa se piman pike, sa se piman dous, vè, ansanm avèk wouj, epi sa se lay mwen genyen. Nan sa nou ka wè pèsi, epi sa se m ap itilize 3 grenn magi pou m mete nan epis la. Epi sa se avèk lwil mwen pral blende epis mwen. M pa janm blende epis mwen avèk dlo. Se avèk lwil epi men sa mwen prale pou m al fè epis la. Ann swiv ansanm avèk mwen pou yon ti moman. Ok, anba la, sa se lwil la, epi piman pike, pèsi, lay, ansanm avèk mete magi a, ansanm sa se ba la ki anlè a, ann swiv ansanm avèk. Ok, mezanmi, men ni epis mwen vrèman, vrèman byen, byen fen. Men ni, vrèman, vrèman fen. Ok, men ni. Kòm nou ka wè, epis la vrèman, vrèman fen. Avèk epis sa, ou ka fè nenpòt manje avè li, marinen vyann, kwit diri ansanm avè li. Paske lè m ap blende epis mwen, m pa mete dlo nan epis mwen, m blende li ansanm avèk lwil, avèk bagay sa yo, senpman mwen fè epis mwen. Ok, nou pral pati pou yon dezyèm ankò. Ok, m pral pati pou yon dezyèm. Wè kisa mwen mete ladan li. Sa se lay la. Epi, pèsi. Ok, sa se dènye a. Men ni mezanmi, kounye la mwen gen 2 bòl epis. M pral sèvi, m ap sèvi a sa epi sa pou m mete li nan frizè. Sa fè nou wè epis mwen pa vè, lè m ap, tankou bagay pa mwen, m pa mete tankou branch ki vè yo, m pa vrèman, vrèman renmen lè epis mwen vèt. Non, m retire branch vèt yo epi m prèske sèvi avèk bouda. Men kòm nou ka wè, men epis la. Epi tou, si w ta bezwen yon bon epis konsa tou, jis fè m konnen. E nan moman sa, m ap mete yon fren nan videyo a, mezanmi. Men kijan pou nou prepare epis nou. Men kijan m fè li. Ban m montre nou, epis la, li trè, trè byen fen. Ok, men ni, trè, trè byen fen, li ka fè manje a nenpòt bagay. Li la pou l marine, pou l marine ni vyann, epi ni fè kèlkeswa manje w ap fè ki gen rapò avèk epis. Mwen espere nou enjoy ti bout videyo sa. N a wè yon lòt ankò pou yon lòt videyo. Se te zanmi pa w, fanmi pa w, Cooking with Terly. Pa bliye ankò, abòne ansanm avèk chanèl la pou mwen, silvouplè. Abòne, pataje videyo yo, renmen yo, epi kòmante ladan yo pou mwen nan videyo, silvouplè. Epi, se te la m ap kite nou. K ap rann ou lavi enposib. Fòk ou jere koze. Tout enterè sa pa.